La fami, la fami, la fami. Alò, anpil fwa yo toujou ap poze kesyon sa, poukisa 90 pousan maryaj pwotestan toujou renmen kraze? Bon, poukisa 90 pousan maryaj pwotestan toujou renmen kraze? Alò nou te kòmanse e aswè ankò nou retounen ankò jis pou nou acheve avèk deba sa ke nou te kòmanse fè sou la fami e nou retounen ankò pou nou ka reponn avèk kesyon ke pèp la te poze nou, poukisa 90 pousan maryaj pwotestan renmen kraze? Ann gade pou nou wè, alò nou menm k ap tande mwen, e nou menm ki gen posiblite aswè a ki la, ki reyini ansanm avèk nou, k ap tande nou, alò nou byen kontan pou tout moun ki te fè efò aswè a, ki te ka akonpanye nou, ki te ansanm avèk nou. Men gen yon bagay tou, nou pral fè yon kopye rapidman nan lelivre Apokalips chapitre 2 le vèsè 4. Nou pral wè yon bagay ke Jezikri, alòs, yon repwòch. Kòman Jezikri te arive repwoche legliz ki te nan lavil Efèz la? Kisa l te di? Li te di li, Men mwen gen pou m, men repwòch mwen gen pou m fè nou, kounye a nou pa renmen m jan nou te renmen m lan ankò. Sa se yon repwòch Jezikri te gen pou l te fè legliz ki te nan lavil Efèz lan. Paske legliz ki te nan lavil Efèz lan, li te gen yon lanmou pou Jezikri. Fason yo te konn ap fonksyone, fason yo te konn ap sèvi, fason yo te konn ap adore Bondye, fason yo te konn ap swa dirije an adorasyon, mesaj, kilt yo te toujou anfòm. Ebyen, yo te vin rive nan yon moman, yo te vin pèdi lanmou sa a ke yo te genyen pou Jezi an. Ebyen, ou pral wè Jezi pral repwoche yo, li di, nou pa renmen m jan nou te renmen m nan ankò. Paske premyè lanmou an sanse pèdi. Premyè lanmou an sanse li evalye nan yon to ki pa elve ankò. Ebyen, m pa konnen aswè a la, byen petèt gen anpil mesye marye, gen anpil madam marye k ap tande nou tou, ki deja resevwa repwòch sa nan men madanm nan. Oubyen ki deja resevwa repwòch sa nan men mesye an. Swa madanm nan di, Papi, ou pa renmen m jan w te renmen m nan ankò. Oudimwens, mesye a di, Manmi, ou pa renmen m jan w te renmen m nan ankò. Poukisa? Lòske mesyedam sa yo te rankontre, yo te gen yon kominikasyon antre yo menm. Yo souvan, inè di maten, dezè di maten pa t konn fè yo pè, yo nan telefòn, y ap dyaloge, blag ap tonbe, anpil bèl pawòl te konn ap tonbe, swa pou fè kè mesye a kontan, oudimwens pou fè kè demwazèl la kontan. Men, lejou menm ke mesyedam sa yo fin arive marye, ebyen, premyè lanmou ki te genyen lòske yo te rankontre an, ou pral wè lanmou sa vin pèdi. Ebyen, lòske lanmou sa vin pèdi, la vin gen yon refleksyon ki antre anndan fwaye an, youn ap reflechi, poukisa lontan, lòske m te konn sòti, madanm mwen te toujou ap rele m? Poukisa lontan, lòske m te konn sòti, mari m te konn ap rele m? E lè sa a, nou potko menm marye. E lè sa a, se renmen nou te renmen. Men kote lanmou sa a? Fi a ap poze tèt li kesyon, kote lanmou sa a? Mesye a tou ap poze tèt li kesyon, kote lanmou sa a? Epi ou pral wè, lanmou sa a, li vin sòti antre yo menm. Se sa fè ou pral wè, lòske lanmou sa a sòti antre mesyedam sa yo, e kòmsi maryaj sa a kòmanse ap diminye, maryaj sa a kòmanse ap pran baf. E youn nan bagay pou nou konnen tou mesye, alò, se sa fè pral wè nan Kolosyen, Kolosyen chapitre 3, le vèsè 18 a 19. Kolosyen chapitre 3, le vèsè 18 a 19, mesye, sa a soulinye e tande sa, pran le swen pou nou tande sa m pral di a, mesye. Nan Kolosyen chapitre 3, le vèsè 18 a 19, medam yo pa t jwenn manda pou yo te renmen mesye yo. Alò, medam yo te jwenn manda pou yo te soumèt devan mesye yo. Non sèlman nan Kolosyen chapitre 3, le vèsè 18 a 19 lan, ou pral jwenn medam yo jwenn manda pou yo soumèt devan mari yo, e ou pral jwenn tou nan Efezyen chapitre 5 lan, le vèsè 22 jiskaske ou rive nan vèsè 33, ou pral wè medam yo toujou jwenn pou yo soumèt devan mari yo. E ou pral wè mesye yo, manda yo te jwenn, se pou yo te renmen madanm yo. Poukisa? Ou pral wè, limanite pa t renmen Bondye. Se Bondye ki te renmen limanite. Poukisa? Paske menm lòske, an depi de tout sa w wè lòm ap fè, lanmou ke Jezikri gen pou lòm nan, w ap wè menm lòske lòm nan peche, Jezikri toujou prè pou l padone lòm nan. Poukisa? Paske se Jezikri, se Bondye ki te renmen lòm, men lòm pa t renmen Bondye. E te gen obligasyon pou Jezikri te renmen lòm. Malgre Dye mouri pou limanite, li mouri pou lòm, w ap wè lòm 100% pa fin renmen Jezikri. W ap wè yo plis prè pou yo fè piblisite pou Jezikri, men yo pa renmen Jezikri vrèman. W ap wè tout devan machin yo ap make Jezikri ap retounen, Cristo viene pronto. Pero se teyori ke yo ap fè, men pratik lan yo pa fè. Ebyen, il est ainsi de même pou lòm nan. Alò, medam yo, yo sipoze soumèt desann devan mari yo. Men, mari an, manda w ke w resevwa, ou dwe renmen madanm nan, ancheri madanm nan, chouchoute madanm lan. Alò, se nan kontèks sa w pral wè, anpil fwa mesye yo gon slogan, sitou pou mesye payen yo, yo gon slogan yo konn itilize, yo konn di, madan marye yo, fanm deyò plis. Alò, ann gade pou nou wè, lòske mesye yo itilize slogan sa, madan marye, fanm deyò pi dous, nan ki kontèks yo itilize slogan sa? Poukisa? Paske anpil fwa, lòske medam yo fin marye, yo toujou met nan tèt yo, swa yo fin fè yon pitit, yo lage kò yo, a se madan marye mwen ye. Gen bagay ke yo te konn fè oparavan, yo pa fè l ankò. Men madan marye an, li vin demisyone nan kay lan, sa l te konn fè, li pa fè ankò, kounye a jwenn avèk nèg lan. Paske anpil fwa, medam, m ap di nou sa, nou konn rankontre avèk yon moun anndan legliz, men anpil fwa, se vès la k konn konvèti, se kòl la k konn konvèti, men devan mesye a poko janm konvèti. Ebyen, yon fwa pou tout ke devan misye poko konvèti, gen cham ke l te konn jwenn oparavan, li pa jwenn li ankò nan fwaye an. Misye met kò l deyò. Lè misye met kò l deyò, e manmzèl la li menm ki mete misye an kaptivite, e l deja konnen misye pa pou li. Se yon moman l ap fè pase, se yon bagay l ap esplwate nan men misye. Ebyen, ki sa k pase? Oparavan, lè misye vin sot travay, ou te konn mete dlo, ou pa met dlo ankò. Ou te konn ba l sèvyèt, ou te konn ba l dlo pou l lave men l, ou pa fè yo ankò. Ou te konn retire bagay nan pye l, ou pa fè yo ankò. E manmzèl la kounye a la, ki bezwen esplwate yon bagay, ki sa l fè? Imedyatman misye vin sot travay, se papi, se cheri, se doudou, se prese, retire bagay nan pye, prese, mete dlo pou lave men, bay sèvyèt men, pou siye men, waw! Misye antre nan li menm, l ap di, waw, m pa jwenn sa yo lakay mwen. Poukisa? Paske fi an, depi l fin marye, a se madan marye m ye, a se granmoun mwen ye. Li pa penyen tèt li ankò, li pa mete yon bon rad sou li ankò, tout lasent jounen li tankou yon grann. Menm lòske mesye an la pa gen moun anndan kay lan, li p ap ba l 10, li p ap gade, li p ap ramne li, se yon gwo vye pantalon sou li tout lasent jounen. Men manmzèl la, depi misye parèt, waw, se retire bagay nan pye misye, a, anfen! Epi sa w tande a tou, ti kat bagay li mete, l ap bay misye 10, l ap bay misye jòf. Kounye a, misye menm, ki pa t yon bon sèvitè de Dye, ki pa t pèse dan la pawòl, ki pa t rèste dan lansèyman, kounye a, sa k vin pase? Misye vin oblije kounye a la, li abandone madan marye an, jis pou li rete avèk manmzèl lan. Paske gen bagay ke madan marye a vin pa fè ankò, men manmzèl la li menm li fè l. Pou ki rezon? Se nan kontèks sa ou toujou wè mesye yo di madan marye, fanm deyò pi dous. Alò, medam nou menm k ap tande m, sonje premyè amou ke nou te genyen an lè nou te rankontre. Premyè amou ke nou te genyen an lè nou te konn ap dyaloge nan moman nou potko antre nan le sen di maryaj. Sonje premyè amou an. Ebyen, sa k vin pase kounye a la? Si w vin gen yon nèg chanèl nan men w, dèske w vin pèdi premyè amou an, gen bagay ou vin pa fè ankò, gen bagay ou te konn di ou vin pa di ankò. Kounye a sa k vin pase? Li oblije ap mache nan mezibwa. Li vin a la rechèch. Poukisa? Paske gon bagay li pa jwenn anndan kay lan. Ou te konn leve bonè, ou te konn fè ti kafe pou mesye a lè l ap sòti. Ou te konn leve bonè, ou fè de sa djoum pou li. Lè l ap sòti, ou vin pa fè ankò a, se madan marye li ye. E manmzèl la, li vin fè 4 è di maten, zye l klè, li nan mouvman, li aktivite, l ap fè tout kwakseswa. L ap jere mesye an. Poukisa li gentan konnen mesye an se pa pou li ki pou li. Se sa fè, ou pral wè nan Efezyen chapitre 5 lan, Efezyen chapitre 5 lan, le vèsè 22 jisko vèsè 33, ou pral wè, depi nan vèsè 22 a, ou pral wè, men kisa yo di. Yo di, nou menm medam yo, soumèt devan mari nou, tankou Nou soumèt devan Senyè a. Lè w rive nan vèsè 23, ou pral wè kisa l pral di. Li di, Paske, yon mari se chèf madanm li, menm jan Kris la se chèf legliz la. Se Kris la menm ki delivre legliz la, ki kò li. Konsa, sa se pou medam yo, sa se Sa medam yo resevwa depi anlè pou yo soumèt, pou yo desann devan mari yo. Men èske se sèlman medam yo senpleman? Non, mesye yo tou. Li di se konsa, konsa, se pou nou menm mari yo, se pou nou renmen madanm nou, menm jan Kris la te renmen legliz la. Jouk li te asèpte mouri pou li. Mesye yo, manda nou, nou dwe renmen madanm nou. Lè w te fenk renmen avèk madanm nan, mesye m avèk nou kounya, ann tande. Talè m te pou medam yo, kounya m avèk nou kounya mesye. Ann serye. Lontan lè w te konn sòti, lè w ap antre, li mèt se yon pòm, yon grenn sirèt, ou toujou chwazi pote pou madanm nan. Bon, m ap kite lòske w fin marye an, lè w fenk renmen pandan w pa ka mennaj lan, ou toujou gen yon ti pòm, ou toujou gen yon ti gato w ap pote, ou te toujou anvi bay madanm nan yon ti bouke flè, jis pou fè madanm nan sanble, pou fè l konnen ke li sanble avèk yon bouke flè, li se yon flè. Men kounya, Lòske w fin marye, ebyen sa ki pase? Bagay sa yo, ou pa fè yo ankò. Men pa bliye premyè lanmou an nou sot di w lan la. Kisa w fè avèk premyè lanmou an? Poukisa w oblije abandone premyè lanmou an? Ou pa rele madanm nan cheri ankò, ou pa rele l doudou ankò, lè w ap sòti kounye a ou pa salye l ankò, ou pa bo l ankò, m ap vini. M ap vini. M ap vini. Lè l fè midi, ou pa rele madanm nan ankò. Lè l fè inè, ou pa rele l. L ap swiv, paske l ap sonje lontan, lòske nou te rankontre, telefòn li, tout lasentjounen, w ap rele l, Manmi, kote w ye la cheri? Ou manje? W ap dòdò? Ou dòmi? Kisa k ap pase cheri? M pa tande w non, ou te sòti, ou te nan lari, men kounya la, atò, imedyatman ou fin marye, ou pa fè w ankò. Lè w ap antre kounya la, bonswa. Ou te konn salye fanm nan, ou pa salye l ankò. Ou te konn anbrase l lè w ap sòti, ou pa fè l ankò. Fi a ap swiv, men premyè lanmou an, kisa w fè avè l? Hein? Kisa w fè avè l? E mesye, m ap di nou sa, menm lòske nou arive marye, menm lòske nou arive marye mesye, il sifi ke nou toujou ap kotize madanm nou, toujou pale ak madanm nou. Paske, pa bliye, lòm nan, lè l sòti li nan lari, Menm lòske w marye, men l ap toujou jwenn yon moun k ap pale avèk li. Paske, e pa tout moun ki konnen l marye. Ann serye, si w rete nan yon sektè, li deplase l al nan lòt sektè, swa l al nan pwogram, l al nan maryaj, l al nan kominyon. Epi, fanm nan bèl e byen abiye, bèl seksi, li gen bèl fòm. Epi sa k vin pase? L ap toujou jwenn yon lòt moun kotize l. Men lòske kounye a l vin jwenn yon lòt moun kotize l, men kounye a, tout pawòl ke w te konn di, ou pa janm di li ankò. Li vin tande yon lòt son nan zòrèy li. Ou sipoze toujou ap kotize madanm ou. Menm ti bagay ou te konn di l lè w te sòti yo, fò w ka toujou ap di l, Cheri m pa tande w, kote w ye la manmi? Ou manje cheri? Ou t ap dòmi? Il suffit ke ou toujou ap chame madanm ou. Se sa fè yon bon jèdjan, yon bon jèdjan, si w wè nèg la se yon bon jèdjan, si w wè l di w monchè madanm pa m, fò nèg la jèdjan pou l kotize l, se pa manti paske li gentan konnen se yon pil, yon plon li mete nan espri li, li pran kran fi an. Men, dèske manda w se pou renmen madanm ou, ou sipoze renmen madanm nan, ancheri madanm nan, chouchoute madanm nan, onore madanm nan. Alò, lòske Labib ap pale, l ap di, madanm nan, li dwe soumèt, li dwe desann, mesye a se chèf. Men, Labib pa mansyone se chèf bout baton, se chèf wa. Paske, ann serye, nan Jenèz chapitre 2, Depi nan Jenèz chapitre premye, ou ou pral wè y ap pale nou de la kreyasyon. Èske y ap pale de la kreyasyon? Ou wè se yon privilèj. Se yon privilèj lòske y ap pale de la kreyasyon, kòman Dye te kreye limanite, kòman l te kreye lòm. Lòske n ap gade kòman Dye te kreye lòm,